Bonjou, bonswa tout moun. Nou retounen pou yon lòt ribrik ki trè enpòtan pou nou, kòman yo itilize rezo sosyo yo e kòman yo li iltra danje pou nou menm. Se vre, nou tout gen telefòn, nou itilize Instagram, Facebook, Twitter, e WhatsApp, e streaming, YouTube, tout nèt nou itilize. Men, mèkredi pase a la, yo tiye yon atis, yon atis lakay li. Kòman? Paske yo jwenn kòdone l. Se enfòmasyon yo, wòl pa nou se ba w enfòmasyon, wòl pa nou se fòme w. Ebyen, jodi a nou toujou ap chèche ti bagay pou nou pot ba ou, pou ki kapab ede w nan lavi. E petèt yo kapab itil ou, gen nan nou tou, yo gen dwa pa itil nou, paske nou mèt tèt nou, nou mèt kò nou, nou fè sa n vle ak tèt nou. Men mwen menm, mwen jije ke li bon pou m pote l pou nou. E fò m di nou, plan chanèl la, se travay pou ou. E bi chanèl la, se pote des instructions pou ou, kòman pou w viv, kòman pou w fonksyone e nan vi reyèl. Paske, fò m di w sa, mond lan li trè trè danjere. Trè trè danjere. Nenpòt ti sa w fè ki mal fèt, m garanti w ap tonbe nan twou. Sa vle di, pou w gon bon kay, fò w konstwi baz la byen. Men, m vle ke w konprann sa. Kiyès ki enpeche peyi w mache? M toujou anvi poze yon kesyon. Kiyès ki enpeche peyi nou mache? M panse nan fen videyo a, m ap di nou kiyès pou mwen menm. Wi, e kòman pou nou itilize rezo sosyo? Fò m di nou byen. E dèfwa lè n ap vwayaje depi nan èpòt lan, nou toujou ap kaptire, ap fè foto, bagay. Epi lè nou achte yon biyè, n ap poste l sou Facebook oubyen sou kèlkeswa rezo ke nou ye an, nou poste enfòmasyon pèsonèl nou, e adrès nou, tou sa. M vin di nou, MW One ban m otorizasyon, eskize, pou m di nou ke li pa bon. Li pa bon. Kòman li pa bon? Paske enfòmasyon ke ou genyen ki pèsonèl a ou menm, li sipoze ret pèsonèl oubyen ak fanmi ou, ak moun ki plis enpòtan pou ou a. E anpil moun, anpil kanbriyolaj fèt nan kontèks sa, nan vann swa fin achte yon biyè, pral Dubai, montre ke biyè a ke ou pral avèk, puiske lemond se yon machin li ye, paske lemond gwo se vre, men l se yon ti dwèt avèk lentènèt. E nou tout konn sa deja. Enfòmasyon k ap pase Ayiti, ou ka tande l Etazini, nan mond lan. E enfòmasyon k ap pase Etazini tou, Ayiti konnen l, nenpòt peyi, nenpòt kote ou ye w ap konnen l. Ebyen, rezon an, li trè senp. Rezon an li trè senp. E fò nou pwoteje tèt nou. Fò nou aprann konsève enfòmasyon pèsonèl nou. M espere ke m pa deranje nou sou pwen sa yo. Paske atis la ki mouri an la, m pa vin fè pwomosyon pou li, men m twouve ke li un peu grav, se yon rapè, Smoke, se yon nèg m te renmen anpil, m renmen tande mizik misye, m ap swiv misye anpil sou rezo sosyo a, men malerezman, misye achte yon sak a men, misye poste adrès li, tout bagay, sesi sela, bon, m pa vin fè reklam pou li, e sa k fè m pa montre nou enfòmasyon yo. E, ebyen, malerezman, yo asasine misye lakay li, lakay li, nan bèl vi l pandan l ap pran plezi l, paske l te pibliye adrès li sou youn nan rezo sosyo yo. Alòske mwen menm vini la pou m pot konsèy sa pou nou. Ou menm ki vle o top, ou menm ki vle yon youtubè, nenpòt sa w vle ye a, yon moun k ap, yon ultra, yon moun ki sou Facebook k ap fè aktyalite, gen de enfòmasyon ou pa poste sou Facebook, tankou adrès ou, li trè enpòtan. W ap soti, w ap sot la ou pral la, ou sipoze sovgade adrès ou yo, paske gen de bakòd, tankou lè w achte yon biyè dotèl oubyen yon rezèvasyon dotèl, yon biyè de vwayaj, tout sa yo, yo gon ba sou yo, yo gen 3 dènye chif yo sifi pou moun nan dekòde sistèm nan pou l devye w, pou l fè nenpòt bagay avè w. Alò, m panse ke ti ribrik sa li te trè enpòtan pou ou. Jodi a nou pa ri, nou pa swen blag paske sa li trè enpòtan pou ou. E se vre, kite mò yo nan pami mò yo, ebyen, ann avanse avèk vivan yo. Se poutèt sa, MW an chwazi pote yon ribrik sou kòman pou itilize rezo sosyo. Rezo sosyo pa la pou itilize e done pèsonèl ou. Ok? M espere nou chak grenn nan nou, nou pran egzanp e konstwi vi nou. M espere ke, oh! M ta bliye di nou sa. Nou konn kiyès ki pa vle peyi a mache? M ta bliye nou tout. Se mwen menm, se ou menm, se nou tout ki pa vle. Le jour où nou met tèt nou ansanm pou nou fonksyone, m garanti nou Ayiti ap bon. Ok? Eben, se te zanmi pa nou, Rubens. M ale. N ap wè pou yon lòt videyo ou pa.